Jodi a, nou pral wè yon seri de fraz, fraz trè kouran, de fraz ke ou itilize prèske chak jou. Nou pral wè kòman ou ka tradui yo an espanyòl. Hola, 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 ¿cómo estás? Mwen pa gen tan pou m pèdi. Kòman ou ka tradui fraz sa a an espanyòl? No tengo tiempo que perder. No tengo tiempo que perder. Sa depase limit mwen. Sa depase limit mwen. Kòman m ka di fraz sa an espanyòl? Eso supera mis límites. Eso supera mis límites. Fòk nou kanpe dèyè desizyon n. Fòk nou kanpe dèyè desizyon n. Hay que asumir las decisiones. Hay que asumir las decisiones. Mwen p ap pase pa kat chemen. Mwen p ap pase pa kat chemen. Kòman m ka di fraz sa an espanyòl? No voy a andar con rodeos. No voy a andar con rodeos. No voy a andar con rodeos. M pa gen anyen pou m pwouve. M pa gen anyen pou m pwouve. Kòman m dwe di fraz sa an espanyòl? No tengo nada que demostrar. No tengo nada que demostrar. Sa mete m mal alèz. Sa mete m mal alèz. Kòman m dwe di sa an espanyòl? Eso me incomoda. Eso me incomoda. M pa prè pou m bay vag. M pa prè pou m sede. Kòman m dwe di fraz sa an espanyòl? No estoy dispuesta a ceder. No estoy dispuesta a ceder. Nou p ap ka kontwole tout bagay. Nou p ap ka kontwole tout bagay. An espanyòl, n ap di, No se puede controlar todo. No se puede controlar todo. Mwen vle klè depi nan kòmansman. Mwen vle klè depi nan kòmansman. Kòman m dwe di fraz sa an espanyòl? Quiero ser clara desde el principio. Quiero ser clara desde el principio. Quiero ser clara desde el principio. Sa pa vo lapèn. Kòman m dwe di fraz sa an espanyòl? No vale la pena. No vale la pena. Il faut savoir dire non. Il faut savoir dire non. En español se dice, hay que saber decir que no. Hay que saber decir que no. M pa vle fòse bagay yo. Kòman m dwe di fraz sa an espanyòl? Vo mye n rete la. Vo mye n kanpe la. Será mejor dejarlo así. Será mejor dejarlo así. Sa p ap mennen okenn kote. Sa p ap mennen okenn kote. En español se dice, eso no lleva a ningún lado. Eso no lleva a ningún lado. Yon dènye fraz pou n fini, li franchi liy nan. Li franchi liy nan. Cruzó la línea. Cruzó la línea. Et voilà, c'est tout pour cette petite vidéo. Soy maestra Sandy Love. Nos vemos en otro video.